Nou gen yon seksyon ki afekte. Seksyon ki afekte a pa ensandi a ki pran a 1 è di maten e lannwit samdi pou rive dimanch. Se li afekte seksyon kote ke nou te gen yon sal de reyinyon kote nou konn fè prezantasyon memwa de finisan. Nou genyen osi nan seksyon de yon pakèt biwo pwofesè, plizyè biwo pwofesè, nou gen la mimeografi, le service de mimeografi, gen la seksyon de transpò, genyen de depatman, plizyè depatman, depatman pwodiksyon animal, depatman fitoteknik, depatman resous natirèl e anviwònman, e inite de statistik e enfòmatik, kote ke sekretarya yo, biwo direktè depatman yo afekte, e menm lèbye Eric Léonard Eichmann nan. Donk tout zòn sa yo afekte e ki koze anpil dega, dega materyèl, non sèlman dè òdinatè, men nou pèdi 3 fotokopyez, se yon pakèt pwoblèm. Dega sa a, èske an gwo nou te fè konnen ki kantite de pèt nou fè? Non, nou poko, nou nan faz devalyasyon an, donk n ap gen pou nou, pou rapò sa, pou sa vini. Men nou vle pwofite de okazyon sa pou nou remèsye e, dizon, sèvis ponpye. Nou gen la DCPJ e lapolis jidisyè ki vini, ki kòmanse travay dankèt li. Nou te genyen le juge de paix de la Croix des Missions ki vin fè konsta pou nou. E nou genyen sèvis ponpye, ke se swa sèvis ponpye, sèvis ponpye metwopolitèn, o nivo sèvis ponpye metwopoliten, e nou gen tou sèvis ponpye de Tabarre ki entèveni pou nou, ki ba nou bon kouraj e bon kou sipò, e sa k fè n ap pwofite remèsye yo, paske dega yo te ka pi grav si yo pa te entèveni pou nou a tan. Nou konnen nou gen sekirite nan nivo lokal la, di nou èske dife sa se yon bagay aksidantèl ou di mwens? Bon, nou pa konnen. Se travay dankèt la k ap pral detèmine sa. Kòm mwen di w, lapolis jidisyè, la DCPJ ap fè travay li. N ap tann rezilta ankèt la. Epi lè sa n ap kapab, nou p ap fè de konklizyon hativ, men n ap tann. Oke? Donk mesaj nou se ke sitiyasyon an poze, se yon pwoblèm ki poze. Nou lanse apèl a tout moun ke fakilte dagronomi enpòtan pou yo, notamman les anciens diplômés ki konnen ke l'alma mater enpòtan, e tout moun ki kapab ede nou, les autorités établies ki kapab ede nou pou nou kapab fè amenajman pou ki pèmèt ke nou rann pati sa fonksyonèl.